pi meprize. Paske, ou konn sa k fè lè yo meprize m, m pa santi kòmsi m se yon pla sandal? Se paske nan pawòl Èt Siprèm nan l di, moun yo rejte nan sosyete a, moun yo mete pi ba, nan zye l se li k pi gran. Moun ki monte tèt li, l ap bese l, e sa k bese l ap monte l. E youn nan bagay ki ban m fòs, m ap toujou renmen lè m pla sandal, men nan zye Bondye m gran. So zafè tout imen, tout moun ki kanpe kòmsi k pran m pou yon voryen, atravè travay m ap fè brother, aprè m fin desede oubyen m fin kite mizik m tounen nan mond mwen te ye avan an, zanmi m m p ap ba w manti, lè yo analize tèks mwen y ap wè pa t janm te gen yon moun nan jenerasyon m nan ki te ka fè sa m ap fè yo. M te inik. Zanmi m, lè mizik lan fini men nou pral fè videyo, misye di m pa gen pwoblèm monchè, n ap envesti pou n fè yon bèl videyo men. Misye rele manadjè l, manadjè l di men pa gen pwoblèm, m ap bay tan, m ap bay tan, bon pou menm sa w gen an mete l epi n frape. M peye tikè m, bon manadjè misye ankò k peye tikè pou mwen. Lè nou rive èpòt lan, yo tcheke tikè m nan, yo wè l, yo touche tikè a menn. Sunrise gen yon bagay l ap fè kounye a, l touche tikè a, kòb la sòti, epi lè w rive nan, w al tcheke kounye a yo di w pa wè tikè a, l pa peye. Li anlè, tikè a nan lè an, li pa peye bagay bullshit, e yo touche kòb la. Misye oblije refè yon lòt tikè mwen ankò pou 400 konbyen dola, sa vle di tikè m nan prèske koute 1000 dola ameriken. Ale retou. Lè m rive lòt bò a, nou lwe Airbnb pou n dòmi, demen maten bonè nou moute Santiago. Tout depans sa yo manadjè misye fè yo menn, nou rive menn. Claudia vini nan premye klas. Claudia ou konnen yon moun high level. So nou ba l respè ke li menm sosyete an pa ba li an, nou ba l respè ke anpil moun pa ba li an. Non, m pa renmen, Bob Kay ou pa kouri konsa. Non, mwen menm fò m ba yo. Non, lè w di Claudia, pa bliye ou gen anpil moun ki branche la, lè w di Claudia, fò moun yo ka konn kiyès ki Claudia. Claudia madan Shabba. Claudia madan Shabba, vini l vini ki te vin patisipe nan videyo a. E youn nan respè ke nou ba li, vini l vini nou chwa, nou rantre nan Airbnb an, se FX Pro ki te fè location nan pou nou. Epi nou rantre men nou di nou chache chanm ki pi bèl la, nou di madam men chanm ou. Li tou rantre, l tèlman fatige, li tou rantre l lage kò l. Mwen menm m antre, m pran douch, epi nou chita Kenny, n ap echanje ide, n ap pale, n ap wè sa n ap fè. FX Pro di demen maten bonè mesye fè bap nou. Ou pa t fatige Bob Kayou? Non, ou pa t fatige? M pa janm fatige. Depi e pou mizik m pa janm fatige. Non, m t ap di e nou ki te lage kò nou. Paske w di e li sèlman ki lage kò l. Non, li lage kò l. Epi kounye a la menn, lè l fon lè m benyen m antre. Epi yo nèg yo al dòmi nan, epi menm m al dòmi menn poze m. Epi brother menn, demen maten nou moute Santiago menn epi n al travay brother. E youn nan bagay m ap di yon pakèt moun, m vle nou met sa nan tèt nou. Lè w se yon gason ou gon fanm chache konn fanm nan. Repete sa ankò Bob Kayo, repete, repete. Lè w se yon gason ou gon fanm chache konnen l. Le pli souvan, ou konn pran fanm nan pou fè chodyè sèlman. Pandan rèv pa l se te pase twal mouye nan kay la. Se yon egzanp m ap bay wi. Ou konn pran fanm nan ou mete l nan kay la sèlman, ba l manje, sa rive m nan premye relasyon m, ba l manje, ba l bwè, sere l pou nèg pa wè l. Pandan li menm l anvi ekspoze l pou nèg wè l se madan. Bon verite Bob Kayo dèyè sa w di a, ou konnen videyo fèk soti la, pandan moun yo la m ap di yo pwofite al play li sou YouTube, al pataje li, se yon bèl videyo e m ap felisite w, m ap felisite w Bob Kayo poukisa? Gon konsèy yon nèg te ban mwen, On dirè w te la w t ap tande l poukisa? Nèg la di konsa, lavi se fè, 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 jiskaske ou jwenn bout li. Ou konn sa w fè la? Bwòdè, ou tèlman soti koze nan zye moun, ou tèlman fè wè polivalans ou, anfen. Kounye a m pral di w poukisa m gad videyo a anpil. Bwòdè, ou konnen, melanje avèk sa w sot di de afè fi a, se madan Shabba menm ki fè m al gad videyo a anpil. Ou konn poukisa? Paske mwen ayy! Mwen wè Shabba pa use li. Pandan mwen menm nou video pral soti la, m pral soti la. Madanm mwen ki ak mwen. E madanm mwen ki nan video m pral soti la. M dakò avèw. Misye misye pa use, m use madanm mwen nan video a la. Gade ti zèm nan wap wè. Si l pa vle wap vle yon modèl. Gras a Dye nou ka nou ka pran yon modèl. Men depi l vle se li pou la. Men non monchè, m gen kòb mwen tou bòdè si e pa kòmsi m peye l, bòdè m t ap pran yon modèl m t ap peye l. M di l fè cheri pran sa w vle ak kòb sa, fè sa w vle avè l paske yon modèl. Prensip, ou ta pral peye yon modèl, kounye a la li menm l ap fè tèt li bèl. Egzakteman. Monchè ou mèt kontinye frè m. Mèsi anpil pou konsèy la. Monchè men, epi la tou bòdè m toujou di nèg yo men, chache konn sa fanm ou renmen. Paske e ti videyo sa m al fè avèk fi sa ki rele Claudia men, matmwazèl sa ki rele Claudia, dam sa ki rele Claudia, Li gentan li gentan ramne yon paket bagay menn. Li gentan ramne yon paket bagay. Bob, Bob, m gon kesyon la pou ou. M gon kesyon pou ou. Ou di, non, eskize, Bob, eskize wi, eskize wi. Ou bay, ou ba l 3 tit. Ou di dam sa, ou di madam, ou di matmwazèl sa, ou di, ou kòmsi m wè w ba l lòt tit. Pandan se yon madan marye. Oh li pa marye ankò, mwen pa vle divòs li montre m tout bagay menn. Li pa marye ankò. Ex madan marye. Ok, ann ale, ok. Sa vle di menn, Se yon fi papa, man, m bay anpil respè, man. E pa rapò avèk karaktè l, lè m fèk moute machin nan, m di, yo, man, m pa renmen tanperaman l nan mwen menm. Epi, m vle yon moun konnen tou, premye rega w jete sou moun, pa jije l. Aprann konn moun nan. Aprann antre anba vant moun nan pou konnen l avan ke w jije l ou di dè mo ke w pa menm, yo, ou pa menm imajine w ni t lage w nan lestomak li. Monchè, ou konnen m te gen yon zanmi m ki t ap pale m de Claudia yon epòk. E misye tèlman di m bagay bwòdè m vin rayi Claudia sou plas. Epi, m tèlman se yon moun tou lè m nan, lè m nan mikwo, m transande, m pa mwen menm. Paske m gen yon enèji ki tèlman pwisan, se sa k fè nèg yo pa ka fini avè m nan mizik bwòdè. Nèg yo itilize tout kou pou yo fin avè m. Dènye kou nèg yo itilize, nèg yo itilize tout gwo kou pou yo fin avè m menm. Bwòdè, ou konnen nan lè m fin pale avèk blòdè a ki t ap pale m de Claudia man, epi mwen vin jwenn avèk Boss Ben ki t ap poze m kesyon de Claudia. Monchè m voye konsèy pou toulède moun yo ki nan koup lan. M di Shabba tèl bagay, tèl bagay, m di Claudia tèl bagay, tèl bagay, m pale pozitif pou 2 moun yo. Epi, se avan yè m ap di, wè si m t al voye monte pandan patnè a fin di m sa, si m te tou antre nan ling nan m al fin ak Claudia, jodi a m pa t ap ka mete l nan videyo m. Menm lè se pa mwen k pran l. Se Kenny de mwen ki pwopoze m manzè. Mizik mwen se mizik mwen, se pwojè m. E Kenny di m, monchè sa w panse si nou met Claudia nan videyo an? Paske Claudia tèlman konn act man. Mwen menm ki al jwe, m al jwe nan festival la, m di Claudia monte vin fè tèl bagay. Li di Claudia tèlman byen fè l, li di m ap jwe. Yo, m santi Claudia s on aktè. Oh, misye wè nan li on lòt bagay ke petèt anpil moun pa wè. Trè byen, trè byen. E pandansetan, y ap jije misye la, anpil nèg koumanse ap joure misye la, lapide misye. M di misye si w gen tanperaman Bob Kay ou tout t ap pè joure w. Lè yo desann la, m t ap kreve kawotchou yo, m t ap kreve kawotchou yo, m t ap fè rale zam sou yo, m t ap fè bat yo, m t ap fè tout bagay nèt. E sa k fè misye li menm li kanpe a tanperaman e slow motion li, ke l rete konsa. E sa k fè mwen menm, menm lè w wè m nan konpa, m ap vin bad boy konpa. Fanm sa pa rimè, se tout mizik la. Fanm sa pa rimè. Non, moun yo mande Bob Kayou. Moun yo. Yo sakaje misye anpil la men. Y ap joure misye, anpil mizisyen gentan met tèt ansanm y ap joure misye. Men yo pa konnen misye al dèyè vann fi a sou lòt ang. Misye al vann fi a sou lòt ang, l al fè wè bon bon pati de fi a. Pandan nou menm n ap rejte sou rezo a. Zanmi m, anpil pawòl gentan pale pandan se yon buzz nou fè jis pou videyo a fèt. E m vle tout moun konnen. D-Perfect Blondine ou wè k rive la, se yon buzz li te kòmanse. Non, e, m gen yon patnè m p ap site non, e, ki rele m, misye zanmi Shabba, misye di, Kolangèt mesye gad gade gade radòt e e dam nan al fè mesye bon m pat bon wè m te renmen l li pa di m pat renmen l non m te renmen l m pa renmen l nan kè m di konsa mesye oo gade gad sa men menm avèk frè m m pale de sa m konnen son bòz paske Bob Kayou m konn tanperaman w frè m m konn tanperaman w frè m m konn manje cho sòf avè l manje cho m konn sòf avè l mèt la ou soufle l m konn tanperaman w frè m antouka e moun yo remande w ki tit mizik la paske Mizik lan rele fanm sa pa imen li sou chanèl mwen an. Bob kote w jwenn ak kote w jwenn ak dènye grenn sa a menn grenn hit ou wè ou konn ki bò ou lage l nan fen mizik la nan solo a menn ou gon grenn bagay ou fè nan solo a menn yow sa rive sou mwen anpil e pa lè w ap rap la non nan solo a ti ti e Chouki e ou k ka di m kòman sa rele e ou e ou e ou k maestro frè m nan solo a dèyè a misye fè l Chouki. M fon ti varyasyon dèyè kote m di konsa e e fanm e fanm sa gad bon Demi Dieu pran nan cham wi. Kòmsi cham fanm nan, jan fanm nan ak jan fanm nan ye menn. So menn. Yo menn. Monchè, ou konnen bagay sa menn on pakèt pale anpil menn. Gen voice ki vin jwenn mwen la mesye ki fèm mal anpil. Men Bob, Bob, bann ok, poko rive nan voice la talè Bob. Ann ret nan videyo a. Gon kote e e e e pase tout moun ki renmen bòdè, tout moun ki gen fanm konn sa m pral di a. Lè on fi avèk teni sa devan w, epi l panche do l, Epi kounya ou menm wap gade senti l bòdè kounya l bliye tèt li sou ou kounya ou menm wap fè koze bon a ki entansyon menm lè w gade w wè bòdè fanm nan ap dekole nan pisin nan menn ti chet mesye gade yon kapasite fanm sa genyen pandan mèt li pat jwe sou sa. Bòdè ou konn sa m vin reyalize bòdè E ou konnen m son malad mantal nan sèks, nan fanm man. So, m pa gen madanm, m gen prèske 8 ans san madanm, san mennaj. So, depi lè madanm mwen, manman pitit mwen te vin fè m yon bagay, bagay la tèlman fè m mal, epòk nou te konnen epòk sa, nou te menm panse m gen sida tèlman m te fini mesye. E nou konnen nou zanmi lontan. Men ni bon lè m ap mache van prèske vide m atè. Depi lè a menn di yo ban m fon kwa sou relasyon an atandan. Ban m viv vi m, ban m bat pou kè m geri an atandan m antre yon lòt moun ladan l. Menm lè m konnen yo pral rebrize l paske bèt k rele fanm nan e sa l la pou l fè. Bon Kayou, avan w reponn kesyon Chuckson nan, Ann panse se yon mizik konsa nan san yo pa vòlèl nan men nou. Ah, depi sou rezo di l la, gentan gen 5 nèg la k ap panse sou ou. Ah, shit. Kisa lè w di Bob Kayou? Ou pa imen vre non menn. Ou pa t dwe di l, ou te dwe rele m an koulis ou di ann fon bagay konsa. Depi w di l la, ou mete l nan tèt nèg la. Monchè menn, Epi men nou la n ap frape men. Monchè, m tèlman se yon nèg ki pase fanm, m tèlman gen fanm m ap fè, n ap fè bagay, ou wè sa m ap di w paske m se yon malad mwen menm m di w sa, m pa fimen, m pa bwè plezi m. Kote w wè m leve la patnè, m fèk ou leve la patnè. Jounen an la lespri m pa anpè, fò m rele yon 2 moun ou 3 moun fè bagay menn pou lespri m degaje bòdè. Lè konsa, m ka antre nan studio la m fè nenpòt 9 mizik. Paske m viv de fanm brother, m itilize fanm anpil paske yo e bagay m renmen anpil apre Bondye nan syèl lan avèk mizik brother e fanm ki kenbe m vivan, lè strès mwen monte m wè sa map di w e sak fè mwen m ka fè tout mizik ki gen men w pap jwenn map joure fanm paske m renmen yo nan tout sans nan tout entegralite yo brother epi brother man m pa santi anyen non man lè fanm nan ap dehanche devan m bagay sof ke Lè fanm nan monte, lè w wè l ap desann eskalye a menn. M te antre nan chanm manzè a menn. Manzè t ap chanje l bòdè, manzè t ap makiye ba. Yo, my nigga. My nigga. Oh, shit. Yo, e sa tout fanm sa menn. Manzè pa imen non menn. Hey, hey, Bob. Yo, man. Hey, hey, Bob, men sansasyon, Bob. Paske yè, m ap gade videyo a madanm mwen. Je m nan ekran an, je madanm mwen nan je m. M al di, o, kòman w gade madan Chaba la? M di madan Chaba. Non monchè, li bay, li bay, li bay randman pou moun gade l jan w gade l lan brother. E s on moun ki achtè tou. Ou annik di l bagay la yon fwa baz, li di m konprann. Bay randman. Ou di l bagay la yon fwa, li di a, m konprann. Manzè fèt pou sa menn. Yo, sèl sa m konnen, sèl sa m ka di, si w gen yon fanm, ou yon nèg pran l, chache konn sa w te manke pou w genyen l, pou pwochèn fanm k ap vini an pa kite w. Chouki. Paske, se pa vè nou jèn gason, se pa vè nou nèg. Non sèl ti match la, 5 gòl wi. Non, m legalize avè l sa l di a la. Bob Kayou. Le plus souvent, sa w manke nan fanm sa k ale a, sa k ap vini an, w ap sezi wè, sa w te manke a ka bon pou sa k ap vini an. Èske w konprann? Wi. Paske, paske, paske nou tout diferan, nou chak fèt yon jan menn. Zanmi, e pou m, pou m, pou m fini avèk e bagay sa menn. Monchè, gen anpil bagay ki rive jwenn mwen menn, aprè ti bout videyo nou lage pou anonse mizik lan. Kote ke gen de bagay y ap, kòmsi, e y ap di ki pa fè m plezi brother. E m gen anpil moun nan kontak mwen m bloke depi jou an, gen moun m bloke m delete nimewo yo. M pa bezwen nan bonjou avè yo. Yo wè m nan lari yo pa vle pale m ap boure fay nan figi yo. Pou dayè nou konnen m trè konsa. E monchè menn, lè w wè yon nèg ta lonje men l li pran fanm ou, premye bagay ou gen pou fè, ou gen pou di shit man, kisa m pa fè misye fè. Menm lè w te milyonè, nèg sa pa t ka manje yon pen, gen yon bagay fi a jwenn nan dan misye, li pa jwenn nan milyonè. So poze tèt ou kesyon sa, epi fè yon analiz de ou menm. Epi pou wè shit, fò m chanje sa, fò m chanje sa. Epi ban m repati a zewo. A la limit ke w fè chanjman an, w ap viv vi w, fi sa gen dwa fè chen nan pye w pou l tounen avè w. E youn nan bagay papa m aprann mwen, l di lè w yon fanm kite w manje plis. Si w pa t konn manje achte konprime manje. Paske w wè pandan l kite w la li menm li pral fè tèt li bèl pou l fè tèt ou cho. Lè l wè w eta l te kite w la, lè l tounen l jwenn ou anfle, zanmi m l ap di shit man, misye vin nice man, fò m fè yon bout emisyon ankò. Tounen an w ap tou pran l. Papa m di pa janm bat pou desann lè fanm nan kite w, bat pou monte. Zanmi m, gen yon nivo ou pa mete w lè yon fanm kite w. Ou kanpe dan antanke gason, epi di ban m travay, ban m fè sa m gen pou m fè. Epi youn nan youn nan bagay gen nan relasyon zanmi m, lè w marye avèk yon fi, se yon gwo bagay. Maryaj vo yon pakèt bagay. Tèlman maryaj enpòtan, èt siprèm nan menm di l nan kòmandman l yo. Li di se yon bagay ki enpòtan. Lè w marye a yon fi, menm lè sa ta rive nou separe, E Bondye pa mande pou w separe. Depi w marye, w marye, jiskaske moun nan mouri pou w rekòmanse. Sa ka rive nou separe pa pwoblèm lavi, pwoblèm bagay, ou wè sa m ap di w. Men yo, kenbe respè a. Li te fanm ou avan tout bagay. Li te manman pitit ou avan tout bagay. Li se fanm ou konn ap monte avan tout bagay. De mèm pou fanm nan. Kenbe respè mari w la baz. Paske avan tout bagay, whatever sa w pral di l, li sanble w pa sote avè l. So, e bagay lan fèm mal lèm tande voice lan moun nan voye ban mwen. Oh, on ti, on ti, on ti malandren, on nèg ki pa menm ka manje, on nèg kap mandem ti sponsor pou video, on nèg kap mandem ti sponsor pou video. Sa e nèg poum ta bay 50 dola pou manje. Sa fè wont, grapyay sa. Yo, gen bagay m pap di la, m kite yo pou lè on atak dirèk fèt epi map moutre w kiyès ki Bob Kayou. E E m pral devwale de twa bagay ke pèsòn sou latè pa konnen ke mwen menm avèk Don Boy Black Leaders. Eskize, eskize Bob. Avan ke nou ta rive, Chouki, avan nou rive pi lwen, pase Bob Kayou rive yon kote la k trè sansib. Pase, Chouki, m gen 3, ou wè voice misye resevwa, m gen 3 moun ki pale avè m dirèk, ki di m de bagay ki fè m mal pou misye. Ban m eskize doktè Melissa, paske ou konnen nan lè w ye la Bob Kayou nou toujou gon doktè. Tison, chak sa m pral fè m wè w fè l. E sa m pral fè, e sa fè m mal. Bon, ou konnen Chouki, ban m di w, se moun yo k di ke nou pa gen prensip. Se moun yo k konnen ke nan ak nou yo panse lòt bagay wi. Men yo konnen se moun ki respekte moun. Ok, kounya, apre nou fin eskize doktè Melissa, paske m konnen se vre, se yon moun ki livre, ki bay tèt li, apre tout sa l fin aprann kòm nan medsin jeneral, li toujou avè nou la nan ti ribrik sante a. Bon, doktè Melissa, m ap di w, flannè sa k avè nou la, m p ap di konbyen tan nou genyen nou byen avè l. Se sa k fè nou pa kraze live la pou li. Men m ap di w frè m, Chouki gen 3 moun, ou konn sa premye moun nan di m, eskize Bob Kayou. Yo menn. Sa manzè fè la menn? Manzè pa pa anyen nan vi l non menn. Ti gad son moun di a bouch li mesye. Pandan w pa konnen sa k pral pase. Alòske. M plen avni granmoun, m plen avni granmoun, m pa kenbe zam menn. Men Izo gen avni baz. Pase Izo se yon talan ki konfime ke sosyete an, ke leta nou yo, yo detwi. Chouki, Chouki a ba w pantan? A ou pa nan sa misye di a? Non, e pa avni nan sa l ap fè a non, nan zam nan non. E pa nan sa l ap fè kenbe zam nan non. Non monchè, pa nan kenbe zam monchè, oh Chouki. Ann retire zam nan de Izo pou wè jèn gason sa k ap enfliyanse moun avèk mikwo nan men l. Chouki, ou pa genlè pa wè Chouki. Misye soti, misye soti nan mizik, nan tèt li la nan afè mizik. Si e pat zam misye te kenbe Kiki, misye tap Misye pase. Misye pase. Misye pase, de videyo l ap fè la, misye pase, e misye gen lyrics, li gen flow. Gade misye man. E Chouckson. So man, moun yo fini avè m man. M ap tande de seri bagay y ap di a men. Moun yo di yo fèk, ou konn sa k pa bèl la Chouki? Eskize, gen moun ki fon ti desann live la ki kouri al.